Zanmi, Bondye beni w. Ke Bondye pwoteje w e gide w nan tout sa w ap fè. Amèn. Gen anpil nan nou k ap sèvi Bondye, men nou poko konn sa k rele sezi yon benediksyon. Zanmi m, gen de konfyans ou gen nan Bondye, se sezi w sezi benediksyon w. Ah, ou pap kwè m. Ou pap kwè m. Gen de konfyans ou gen nan Bondye, se sezi pou sezi benediksyon lan. Sispann fè dlo kouri nan je w. Non. Al sezi benediksyon lan nan men Bondye. Epi sè tou. Lè w gen konfyans, lè m pale de konfyans, lè w gen konfyans, lè w met men w nan yon bagay, ou konnen l pa gen dwa pa fèt. Se sa k rele konfyans. Ou pa doute nan tèt ou, ou kwè l ap fèt. A, ou kwè si m fè sa, ou kwè l ap, non, non. Èske ou konprann sa m ap di w la? Ban m esplike w yon ti istwa. Tou piti. Tann mwen la wi. Poko soti nan videyo a. Te gen yon dam ki te rete nan yon ti katye. Men dam sa pa t gen mwayen. Li pa t gen ase de mwayen pou l viv, men l te yon sèvant Bondye. Konsa, dam nan ap viv nan katye a, men li toujou ap jwenn fawouch. Paske moun yo ap di konsa, bon, eta w ye la, kisa Bondye fè pou ou? Men lekòl ouvri, tout moun pral lekòl, men pitit pa w yo la, yo pa janm ka al lekòl. Epi chak jou se yon Bondye, Bondye, Bondye. M pa konn si nou konprann sa m ap di a. Moun yo ap fawouche l. Li pa t sispann jene. Li pa t sispann priye. Li te la. Yon jou, li deside pale a Bondye. Li di, Bondye, se ou m ap sèvi. Ou se yon Bondye ki gran, ki mèvèye. M pa ka pran fawouch nan men moun. M pa ka pran imilyasyon nan men moun. Si te pou sezi pou m sezi benediksyon m nan, mwen m ap pran l. Fòk pitit mwen al lekòl tou. M pa konn si w konprann non. Li di fòk pitit mwen yo al lekòl tou. Epi l dòmi. Li leve demen maten, byen bonè, epi l parèt devan timoun yo, li di tout moun benyen met rad sou nou pou n al lekòl. Li di timoun yo benyen met rad sou nou, nou pral lekòl maten an. Timoun yo di, O, genlè manman m fou. Bon, nou poko enskri lekòl. Nou pa gen valiz. Nou pa gen kaye. Menm inifòm nou pa gen. Epi nou pral lekòl. Li di, sa ou pa ka konprann li. Fè vit m ap tann nou, benyen pou n al lekòl. Non sèlman nou pral lekòl, e nou pral nan yon lekòl ki gen non. Rapidman timoun yo met rad sou yo. Li di gade met rad sou nou se kòmsi nou ta pral nan jèn. Paske nou pa gen inifòm. Epi timoun yo met rad sou yo. Rapidman. Epi l pran timoun yo l soti. Lè l rive nan yon milye. Li wè yon gran lekòl. Li wè kote paran timoun yo ap vini sou gran machin, gwo, gwo machin, gwo, gwo machin mak. Men li menm, li te ak zèl pye l, ti sapat li nan pye l. Epi l kanpe. Epi kou timoun yo ap antre, tout moun ap antre, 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 li di, vini, vin al lekòl. Epi l pran de men timoun yo, epi l antre avè yo. Gon timoun ki t ap pase, epi l di, O, silvouplè, ki kote sal setyèm nan ye? Ti gason al moutre l. Epi l mennen timoun yo chita nan sal la. De timoun, y ap fè menm klas. Epi l vire, li di, pase bòn jounen, m ale, n a wè lakay. Kè timoun yo sote. E sa k rele sezi benediksyon an wi. Epi, yo vin fè apèl nan sal la. Yo site non. Epi moun k ap fè apèl la, li wè de timoun yo ki san inifòm, li pa tande yo. Li pa tande non yo. Li di, o, kòman sa se fèt? Epi l pran timoun yo, epi l mennen yo nan direksyon. Lè direktè a parèt, epi l esplike ka a, direktè a di, kote yo? Epi l di, men yo. Li di timoun yo, kijan fè nou vin lekòl la san inifòm? Timoun yo di, manman m pa gen kòb pou l achte inifòm. Kijan fè nou pa vin ak valiz ni liv? Li di, manman m di li pa gen kòb. Epi, chak timoun yo te gen yon chasè nan men yo, epi l parèt li louvri chasè a. Lè l gade, li wè yon bib. Epi rapidman, li di, gade, n ap jwenn de fòmil inifòm anlè a, pran yo pou mwen, epi abiye timoun yo. Inifòm sa yo, li te mete yo pou fòmil. De inifòm. Epi yo abiye timoun yo. Se kòmsi inifòm yo te fèt pou timoun yo menm. Byen chita. Lè Bondye ap fè travay li, ou pa ka konprann. Byen chita sou timoun yo. Epi l rapid, epi l pran de valiz li mete nan do yo. Epi l ba yo liv nòmalman. Li di konsa, gade, m wè sa n ap fè pou mwen. Di manman nou konsa pou l mennen nou lekòl chak jou. N ap fin fè tout klas nou la. E nou pa gon goud n ap bon mwen. N ap vin lekòl gratis ti cheri. N ap vin lekòl gratis ti cheri. Epi, yo antre nan sal yo, y al fin swiv kou a. Lè l fè midi, lekòl lage. Epi timoun yo ap tounen lakay yo. Lè yo rive nan zòn kote yo te rete a, tout vwazinaj sezi. Yo pantan. Epi, gen youn ki di konsa, Tanm wè, se pa pitit vwazin nan? Se pa vwazinaj ki pa t menm ka manje a? Kote m pa ka mete pitit mwen lekòl, epi se la pitit li arive al lekòl, sa m poko kwè l. Genlè se nan rèv mwen ye, sa mwen poko kwè l. Li di, pou jan m ap lite, pou pitit mwen al lekòl, lekòl sa, epi ti vwazinaj sa ki pa menm ka manje a, se la li arive mete pitit li, li di sa mwen poko ka konprann li. Tout moun ap di yon sèl bagay nan zòn nan. Men manman pa t janm soti, lè l te fin mennen timoun yo lekòl la, li te antre anndan, li t al jene. Epi pandan l ret anndan, epi timoun yo vin frape pòt la, kou, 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 kou. Epi rapidman, manman al ouvri. Manman sezi l pantan. Sa vle di, jan l te mennen yo a, se pa konsa yo tounen. Jan l te pote yo ale a, se pa konsa l te tounen. Timoun yo tounen byen fre, byen santi bon. Men sa Bondye ka fè. Gen de sitiyasyon w rive, se sezi pou sezi benediksyon lan zanmi m. Sezi pou sezi. Ou sispann kriye, sa w genyen. Pa konnen Bondye w la gran? Gen de kad ou rive se sezi pou sezi benediksyon lan. Chak lè w chita wè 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 wap mete dlo nan je w. Ki bagay sa? Leve kanpe zanmi m. Sezi benediksyon lan nan men Bondye. Depi w kwè, depi w gen konfyans nan Bondye, se sezi benediksyon lan. Epi l pran men timoun yo, epi l antre anndan avè yo. Epi l gade yo nan je, li di yo, Men sa Bondye ka fè. Li di, Men ki Bondye m ap sèvi a. Epi rapidman l di timoun yo met ajenou. Epi l met ajenou. Epi l leve de bra l anlè, epi l ap chante. Mizèrikòd ou pa fini. Konpasyon Bondye pa fini.